Sa depan de lè ou pral gade ti videyo sa, se zanmi w. Jodi a la, videyo m pote pou nou, se yon ti tèt prank. Ok, m gen kèk tan m pa fè prank. Ok, m pral fè yon ti tèt prank sou mari m nan la paske li al travay, li gen, li ap vini la, m tande l anba la, l ap pale kout mèt kale, zafè m prepare ti tèt prank sa pou m fè. Li gon fi plede ap rele l, men li di fi a se zanmi l, li konn fè remèd pou li, bagay sa yo, li te ba l remèd. Kòmsi l te santi yon doulè, li te kase yon fèy pou li, m di fi a e zanmi. M pa di anyen. Kounye a, jodi a la, m prepare ti tèt prank sa pou m fè sou li. M pral di fi a te rele l nan telefòn, li pale avè m, li di yo se mwen li te bezwen. Li pale avè m, epi l di m se madanm li. Kounye a, lè l vini, m ap di l, men sa fi a di m, epi nou pral wè reyaksyon l. Ok? Nou pral wè reyaksyon l, paske li di se zanmi l. Nou pral wè reyaksyon l. N ap swiv. Men anba a la, m ap tann li vini pou n wè reyaksyon l. Dakò? Hey, men l pral vini. Li pral vini. Kounye a l pral vini. Ok? Rete. Vin wè m mwen, silvouplè. Li gentan vini. Rete chita. Sa k ap fèt la menm? Kanpe, kanpe, kanpe. Mwen m ap bo, ou pa vle m bo, poukisa? Ou pa mwen, ou pa vle kite m bo, poukisa? Pa manyen m. Poukisa cheri? Sa w genyen? Hein? Bon m sot travay cheri, m tou fatige, m vini nan bo, ou pa vle m bo. Hein? Poukisa m ap bo, ou pa vle m bo la? Hein? Sa w genyen cheri? Sa k pase w? M pa gen anyen. Men poukisa m ap bo, ou pa vle m bo? Ou pa janm fè l konsa. Hein? Ou gen pwoblèm avè m? Ou pran nouvèl de mwen? Bon, bon, di mwen. Sa w konn fè sistèm konsa? Oh bon cheri, bon si m pa gen anyen avè w m sot travay cheri, depi maten m ap fatige. Hein? Depi maten w ap fatige, w ap fatige pou fanm ou wè nan lari a, bon sa m konnen. Fatige w pa regle anyen pou mwen. Cheri ou pa ka di m ap fatige pou fanm nan lari, konbyen fi m gen? Se ou menm sèl m gen, m pa gen. Mwen menm sèl ou gen? Wi. Ou si? Oh bon cheri se avè w m marye ou menm ki madan marye m lakay la m manje m pa manje lòt kote hein e m pa janm dòmi deyò. M pa mache avè w, m pa mache avè w, m pa mache avè w non. Sa k pou di m se sèlman lè w, se sèlman w gen, se sèl, se sèlman lè w manje, m pa mache avè w. Men poukisa w ap panse negatif humm? M pa panse negatif, sa k fè ke m ka, m ka, m ka di sa, èske w konn vin sot travay, m konn, m konn, m konn abitye di w konsa, Ou konn abitye wè m fache? Imajine w, ok, m kwè, m kwè fi ke, ki konn rele w nan telefòn lan ou di konsa se zanmi w li ye. O e yon ti fèy ou te dèyè pou li, ou te konn dèyè pou li, ou vin zanmi dam nan. Kounye a menm kote a la, men jodi a li rele m, li di o se mwen li te bezwen, li, e tandiske sou telefòn ou rele. Li di o se mwen, se mwen li te bezwen, li te bezwen fè yon ti pale ansanm avèk mwen, o se mari l ou ye. Se mari l ou ye. Men cheri gen kèk bagay yon moun ap di w pa oblije kwè ladan yo. Ou kwè sa w di a se yon verite? Fò m oblije kwè? Ou kwè sa w di a se yon verite? Depi dat l ap pale avè m poukisa l pa di m sa e jodi a l resi di m sa? Ou kwè sa w di a se yon verite? Wi se verite. M pa kwè se verite non. Ou konn poukisa m pa kwè se verite? Paske se lè w nan yon konvèzasyon avèk yon moun li ka di yon bagay konsa. Si m pa nan konvèzasyon avèk moun nan, kòman l pral fè di yon bagay konsa? Sa se ou k konnen. Men kòman l fè di m sa? Kòman l fè rele m, li di se mwen l bezwen tandiske sou telefòn ou l rele, e l konn abitye rele deja. M pa kwè sa w di a se yon bagay verite non. Li pa verite. Non, sa w di a pa verite. Men ok, m ap kite w avèk fanm ou an tande. Cheri, m fèk vini, m fèk vini, m tou fatige. Si w gon lòt pwoblèm, kontwole yon lòt pwoblèm avè m. M tou fatige, kite m antre m ale tchwe sou mwen. Kibò w pral antre a? Kibò w pral antre a? Enben bon, imajine. M pa bezwen konnen. Bon cheri, si m W ap ban m esplikasyon de bagay konsa. Bon, kisa m konn de bagay konsa cheri? Bon, m pa konn anyen de sa w ap di a. W ap ban m esplikasyon. M pa konn anyen de li. Paske lè li di m sa ak bouch li. Bon, si m pa konn anyen de li, m pa konn anyen de sa w ap di a vre. E m pa konnen. Ou byen konnen. M pa konnen cheri. M pa konn anyen de sa w ap di a. Bon, se li k di m. Fò m oblije kwè. Fò m oblije kwè. Gen yon bagay yon moun gen dwa di w. Fòk ou ta wè. Menm lè w ta, menm lè pa egzanp mwen menm lè m soti nan lari se afè travay mwen m al okipe. M pa bezwen wè paske li konn abitye rele w e jodi a kòman. Lè m sot nan lari, m al okipe afè travay mwen 1. E dezyèmman, m pa gen yon kote m gen dwa ap travay pa egzanp si w ta vle pou w pa konn kote m ap travay. M pa ba w manti, m pa viv nan manti avè w. E te lontan, sa se bagay lontan, kounya e pa vre. Bon kounya m gen timoun m chita lakay kisa m konnen k ap pase nan lari a. Jiska mentnan m pral di w gen yon grenn bagay ke w ka fè. E pa jodi a m ansanm avèk ou, ou konn kiyès ki avè w. Ou konnen moun ki avè w la, se pou moun pa egzanp, ki pral mete w, e tou depi yon nèg renmen madanm ou, ou pa oblije chita nan fi nan lari. Gen kèk bagay ou pa oblije di yo. Sa w di a pa verite, m pa kwè sa w di a. Pa verite. Bon, menm lè se te yon moun ki ta vin di w pa kwè. E alevwa w ap di m konsa moun te rele w bagay sa, m pa kwè paske. Mwen menm kay la m ap kite pou ou. M ap kite kay la avèk tout pitit ou a. Epi ou pa deranje w al dèyè fi a ki te rele m nan. Si w kite kay la pou mwen pou yon bagay m konnen m pa gen pwoblèm. Men pou sa m pa konn anyen de sa. Sa m pa konn anyen de sa. M jire devan Bondye m pa konn anyen de sa. M pa konn anyen de sa non. Te m antre m al retire rad sou mwen paske m fèk vini m tou fatige. Ou pa konn anyen de sa, ou soti pa di m anyen. M pa konn anyen de sa. Bon si m pa konn anyen de li cheri. M pa konn anyen de bagay konsa. Se yon bagay m pa konn anyen de li. M pa konn anyen de sa w ap di a. Fò m te konn yon bagay de li pou m te ba w esplikasyon. Bon si m pa konn anyen de li. Bon kounye a lè fi a rele m ap rele l m ap joure l byen joure. Wi. Si l rele w joure l paske mwen m pa konn anyen de bagay konsa. Paske menm lè yon moun ta vle. Ok poukisa w pa rele l ou menm ou klase l. Menm lè yon moun ta vle kraze fwaye yon moun se pa konsa. Poukisa w pa rele l ou klase l. Bon cheri gade m pral di w yon bèl bagay. Si e pou w rele bon pou mwen menm Ou gen dwa ou gen panse ke m nan yon bagay avè l ou mèt lè l rele w fè l esplikasyon. Rele l kounya pou klase l. M pral rele l m klase l fòk m konnen m gen yon bagay avè l, fòk m konnen m nan yon bagay avè l. Men ou pa vle fè l. Ou pa vle fè l, pa gen pwoblèm. Bon m pa nan anyen avèk moun nan. Pa gen pwoblèm, m ap fèmen pòt la, pa gen pwoblèm. Cheri, gade an nou panse yon lòt bagay, jije yon lòt bagay. Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. M pa konn anyen nan bagay sa w di a. Afè moun ap rele m. On moun rele m sou telefòn men m pa konn moun pral rele m pou l di konsa wi. Pil bagay konsa, bon m gen madanm mwen nan kay mwen cheri pa fè bagay. Mè wi, ou gen madanm ou nan kay. Balo! Pa konn bagay konsa monchè. Aah! Sa wap fè konsa? Anyen, voye je w wap wè sa map fè. Poukisa w fè sa? Kisa m fè a? Sa w fè la? M pa konprann sa w fè a. Ou di m voye je. Voye je w? Pou w di m konsa e kankou mwen la nan telefòn nan non. Mes amours, mwen prank misye la. Men si te nou bagay avè fanm nan la, Widnix tap konnen. Widnix tap konnen guys. E vin pale non. Vin pale pou, vin pale pou di konsa ou. Tout bagay sa yo wap poze m tout kesyon sa yo. Vin pale pou ka di konsa ke Widnix te panse ke m pral reyaji mal. An, lè yon moun se kretyen tou, yon lòt bagay. Se te lòt gason la l ta pral move. Pa gen pou m reyaji mal, bon si m pa konn anyen. Se yon bagay ou konnen ou reyaji mal ladan l, bon m pa konn anyen. Hein? Fòk m konnen. Wololoy, mwen m te prepare ti tèt prank sa depi byen lontan pou m te fè w cheri. Fòk m konn yon bagay de sa w ap di a cheri, bon si m pa konn anyen ladan l. Hein? Mwen se ta fache, move. Lè yon moun kretyen. Moun pa sipoze fache pou sa w pa konnen cheri. Lè yon moun kretyen tou sa son lòt bagay. Ou sipoze fache pou sa w konnen. Depi w pa konn bagay la ou pa sipoze fache. Lè w se kretyen son lòt bagay. Si tout fwa gen de moun ki la depi l pat kretyen, ou ta wè l ta pral move, ta pral fache. Men ou menm, ou reyaji lòt bagay. Cheri m pa nan plas pou bagay sa yo tou, m pa nan plas pou yo. Ok. Ok mes amours, kòm nou wè kòman ti tèt prank lan pase, paske imajine depi moun nan se kretyen li ye, li reyaji yon lòt fason. Ok, si se pat kretyen li te ye, petèt li te ka reyaji yon lòt fason. Ok, nou wè li reyaji douseman, kè kal, paske vrèman vre li pa nan anyen avèk fi a. So li demontre ke li pa nan anyen avèl vre. Ok. Na ekri m nan kòmantè pou n di m Eske ti tèt prank lan byen pase oubyen si l mal pase tou ok mèsi mes amours.